M konnen sa m pral di a la anpil moun ap inyore l. Silvouplè mezanmi, yon moun ki jwenn li pataje l, fè l rive kote leta ap ka tande l, kote frè Luckson ap ka tande l. Frè Luckson, mesaj sa pou ou espesyalman, m vle pou tande l e pou pote on ide sou li. Menm si m konnen vwa m pa sifi pou l ta rive kote l ta rive a. Dèfwa gen yon pawòl ou di, e li te ka fè eko vre, men se moun ki di l lan. E mwen ta vle, jan frè Luckson ap ranmase jèn timoun nan lari a, pa egzanp ti gason yo, yon pati ranmase jèn tifi yo. Menm si se pa ta frè Luckson ki fè l, paske ponyèt li fè sa k depann de fòs li. Li fè l selon kote ponyèt li ka rive. M ta vle pou yon pati ap ranmase jèn tifi nan lari. Paske gen jèn tifi k ap sibi vyolans. Gen jèn fi nan lari Pòtoprens, nan tout pwovens k ap sibi vyolans. M ta vle pou mesaj sa rive yon kote, kote m pa t espere pou y ap ranmase jèn tifi nan lari. M pa antre nan politik, men m jis fè wè yon limyè. Paske gen jèn tifi, se sou plas y ap dòmi, anba tonèl. Genyen k pa jwenn, se lè lapli fin tonbe pou y ap chèche pou yo dòmi. Silteplè, fè mesaj sa rive yon kote. Yon kote m pa t espere. Fè m wont pèp ayisyen. Fè l rive lwen. For the ritual. And that ritual is called the place of prayer. The place of prayer.